Talè, bebe, kot pitit mwen an? Kot pitit mwen an? Hein? Pitit la, cheri. Kote l, bebe? Li anndan oubyen? Non. Pandan w pa t la, yo vin gen etranje. Epi m vin akouche, m pa konnen paske m te endispoze, paske lè m reveye, epi lè m vin gen konsyans mwen, m pa wè pitit lan. Ou pa t gen telefòn nan men w, ou pa t ka rele zanmi w lan, bebe. Kounye a ou fè m pèdi timoun mwen, cheri. Hein? M pa konnen, m pa konnen. Kounye a ak tout depans m gentan fè yo, bebe. Se pa fòt mwen, se pa fòt mwen. Paske m fin akouche, m endispoze, lè m vini m chache pitit lan, m pa wè l. M pa t gen pèsòn ki pou vin ede m. Se rale m rale atè a m al nan bay nan pou m okipe kò m. Kote w te ye, cheri? Kote w te ye? Ban m fè yon ti tan la m wè si m ap wè l. E ou menm kote w te ye poukisa w M pa konnen cheri, e pandan lè ou di m al pase dèyè a, pandan m pase dèyè a m se yon sèl kout baton pou m dèyè tèt. Kounye a gade m gade m wè m mawon kote, m pa konnen si se Bondye ki te lage m kèlkonk bagay, gade m gade m wè m te lage kounye a m kouri vin la, kounye a m pa wè pitit. Oh cheri. Oh Bondye. Bon, ou konn fè mal cheri, kòman sa? Ou èske ou konn fè moun mal? Sa m konn fè cheri, e pa avè m konn ye, avè m konn ye la, ki moun m konn fè mal? Se m pa konn sa k pase. M pa konn sa k pase, m pa konn ye. M pa gen kè moun konn fè mal. M pa konn ki moun ki fè m sa. M pa konn si se tiye yo tiye pitit la. M pa konnen sa yo fè a pitit mwen an. M pa konnen. An m al chache kote m wè timoun nan. Si e pa deyò w te fè l cheri. E pa deyò m te fè l la. La m santi m pa byen pandan m kanpe bò ti tab la. Epi m santi m gen tranche a. Lè m leve, lè m leve m pa wè pitit mwen an cheri. Lè m leve cheri, n ale n al kouche. M pa vle manman l vin wè m la non, pito m ale. Lele! Cheri, sa k ba w? Sa w regle menm, kòman w ye? Anfòm. E ou menm? Anfòm wi. Bon, e w pa rele m cheri? Ah, m rele w m pa ka jwenn ou. Telefòn nan ban m anpil pwoblèm nan vre wi. Kote w ta pral la? Pa di m se mwen te vin wè si te wè. Oh, wi, m te vin gade si m wè w. Mwen m te vin anndan. Oh, kòman w ye menm? M anfòm. Kouman m ap pale m de pakèt bann bagay. An fè ti chita la cheri. Sa gentan fè la? On sèl antre l antre a kounya la m ap rele l, sanble l gentan soti ankò. M pral wè kote l fè l jwenn fanm sa l ap ban m pwoblèm. M ap pale m de yon pakèt bann bagay bebe, yon pakèt bagay manman ap pale m ban m pwoblèm lakay la konsa wi. M te kontan wè w cheri. Mwen menm tou wi cheri, sa w fè menm? Ah, non. La, Jose. Kounya bebe sa w fè w manje? M manje wi. Non, apre sa m pral. E sa fè m ap rele w anndan m pa ka jwenn ou, sa w fè la? Ah, yon zanmi m t ap pale wi. Zanmi w epi nou chita men nan kou, kòman sa? Ou konnen nou alèz lekòl la, ou mèt ale wi. Kòman y ey, ey, kanpe la. Ah manmi. Kòman sa? Jan, di, m pa pale w di nou. Kondisip mwen li manmi. Jan m wè nou chita men nan kou a kondisip ou? Ou konnen lè nou lekòl la nou alèz manmi, sa pa anyen. Ale non. Di nou pa pale w de mwen? Ale non, n a pale. Fè demache. Ann ale manmi. E, e di nou konbyen m pale w? Manman, m pa renmen sa non, pa janm pa fè diskisyon ansanm avè m non. Di nou, di nou sèlman ok tande. Ok. Mete ti bout bagay, fè ti bout moun dò preti nan lari a. Oh, kote li? Oh, m santi m grangou la. Ay. Mwen chèche yon bagay manje. Chéri? Chéri? Kote l ye la? Fèt m rele l la. Eli? Manmi! Oh. Dat m ap rele w la. M gon grangou la, ou gentan fin fè manje? Manje a gentan bon wi. M ap goute. Ebyen m ap tann li. M ap chita. Oh, bonswa. Bonswa. Se kiyès? Se Bestman. Pou kiyès w ap mande? Tant Fanou. Ok. Anben antre. Manmi? Wi? Men gon moun k ap mande pou mwen chita. Oh! Manmi Fanou. Kòman w ye? Nou anfòm wi avèk Bondye. M pa janm tande w pitit. Ah nou la n ap gade ou konnen. Kòman moun yo ye menm? Yo pa pi mal non, m pale avè yo, yo pa pi mal. Se pa vre cheri. Mèsi. Hehe se gwo koze. Gade ki pèmèt nan mouche cheri. Manje a bon cheri. Sa mayèt, vyann nan m pat gentan al achte cheri. Lè w t ap dòmi m te gentan vle fè manje a rapid. Li bon. A fòt moun nan se wè m gen ki akwoche. M sezi wi, m pat panse w t ap vini. Non, sa w konnen k pase, frè m nan lotrejou l te vin la a, li di m li te vin avèk pitit ou an. Li di l pa t konnen l. Menm mwen menm tou m etone wi, paske m pa t konnen li. Ou konnen detanzantan nou Ayiti, detanzantan nou lòt bò, donk nou vin pa twò. E sa fè w pa wè nou. Ok, apre sa kòman aktivite yo ye menm? Ou n ap frape avèk Jezi e ou menm? Ou konnen non. W ap fè bèl manman? Monchè, jenn fanm yo ap ban m pwoblèm. Mezanmi, tèt chaje. Ah bon, yon bèl jenn fanm la nan kay la vre wi. Monchè, humm, bèl sa yo gade a. Pwoblèm, pwoblèm. E pwoblèm, e pwoblèm. Fè san, vye san touye mwen, fè kòlè chak jou. Li pa t di w sa frè m nan te vin di w lotrejou, paske li te gen rezidans pa l la sòti kounye a li menm. Li te gen pou l ale, bon, li gentan ale. Ou konnen tèt granmoun pa la. M sonje sa l te di m nan. Ah ok paske li gentan ale, kounye a manmi te di m konsa fòk mwen vin kote w pou m kapab vin di w sa. M pa ta met nan bouch ou pou m pa manje non cheri. Oh cheri nou fè yon sèl manje non. Non. Lè w soude m a wè. Vant bebe genlè pa plen. L ap plen. M pa konprann cheri. M santi yon vant fè mal. Men sa w fè w. Se kòmsi lè m te men lè m te premye fwa lè m te konsa. M pa vle ankò. M pa vle ankò. Wi, m pa vle ankò. Ase. Cheri! Bebe! Sa gen cheri? M pa vle. bon, vin al chanje rad la sou mwen. Ann ale. Mezanmi, mwen pa nou. Peyi sa. Nou lage mwen, m pa janm wè nou, m pa tande bri nou, nou kite m pou kò m. M deja wè gen jan yon jèn fi la, monchè, ou a vrèman manke moun, tèlman l ap fè m fè kòlè. Mezanmi, enben fò w reziye w avè l wi, se yon sèl pitit la Bondye ba w, pa gen lòt ankò. Monchè, bagay sa p ap janm sot sou kè m. M jwenn demwazèl la, yon ti jennonm mennen nan kou m tande e kondisip lekòl. Ah bon? Enben si se kondisip lekòl, kounye a la bon. Jan m te wè yo ye, vin la san manke toufe m. Hey manmi, enben, reziye w paske bagay yo konsa yo ye. M pale li pa vle tande. M pa gen moun k ap ban mwen, mwen k pou ap bat dlo fè bè, li pa janm vle tande. Men depi m maten m poko menm ba l anyen la. M oblije pa ka gade l nan je, m al antre al kouche. Oh epi ou konnen manmi te fè yon ti transfè pou mwen, m t al pran li. Wi, kounye a la m gen yon ti kòb sou mwen la, men m gen yon kòb sou mwen afè pa d mwen, m te gen pou m al dèyè l la, m poko. M te pase nan ATM, m poko, m pa t jwenn sèvis, se sa k fè ke m pa t retire l, men m gen yon ti kòb la, bon, pito m pran bagay nan men w, epi byen petèt. Bondye ap beni w, Bondye ap beni w. Byen petèt la, wa ede li, bon m kite sa nan men w. Bon sa, bon, menm yon kafe wa fè a sa. Mèsi anpil pitit mèsi. Pa gen pwoblèm non manmi. Paske se sou Mastercard mwen la pou m ta al pran yon ti kòb. Lè m sòti la m ap pase pran li. Mèsi Jezi. E konsa bagay yo ye manmi, se youn ede lòt, se youn ede. Ooh, bagay yo gaye. Antoulèka, pitit mwen sa cheri a, m pral fè l la, w ap vini pou w ede manman. Oh! Mwen fin deplase. Oh! Woy! Woy! Cheri! Eli! Woy! Eli! Eli! Vini! Woy! Oh! Sa gen la cheri? M pa bon! M pa bon! Woy! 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 Non! Non cheri, m pa ka rive pi lwen. Woy! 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 Ah! Talè menm, m pral fè yon apèl, m pral rele anbilans. Genlè tansyon gen jere. Kilè sa, kilè sa? M pral rele anbilans talè, m ap vini. Ok. Woy! Woy! Ah! Awè sa m kontan wi fò la ale. Wi bon li ale. De dwa la tou m gen dwa tande, m pa tande bou ankò. Ah wi, ou pap tande m vrèman. Men m pap rete non manmi, pa si m te pase wè nou. Wi. Mèsi anpil wi, m konn sa w fè pou mwen la. Men pa gen pwoblèm non, m ale wi. Wa di pitit fi w pou mwen m ale. Dakò, wa salye moun yo mwen. Dakò, nou ka toujou wè paske depi m gon ti tan m ap pase wè w. An atandan ke m poko ka ale paske ou konnen akoz kowonaviris lan, moun pa sòti, m pa ka, avyon pa vole, donk m pa ka vwayaje. M ap voye pou y al mete deyò. Ebyen ok, dakò. Di nou! An, w ap rele l? M ap fè l al mete l deyò. Oh, m te gen randevou m prale wi. Humm tèt chaje. Ooh m kontan wi hey m pat gen espwa sa menm non. Ou pa bezwen di non se nan moman sa pa gen kòb. Di nou! Wi. Vin al depoze mesye a deyò a pou mwen tanpri. Anben ann ale non. Pa rete non. Dakò. Kote fanmi la? M pa gen minit non mesye. Mwen fin gen moun. Ki gwo pwoblèm ou wi? Kisa? Ou te wè frè m nan lè l te vin la? Wi m te wè l wi. Ok. Bon, li di m anpil bagay de ou. Men se byen domaj li vwayaje. Kisa konsa? M panse petèt li te vle w antre nan fanmi an. Ah bon? Tout sa menm? M panse ke nou pa t vin la pou sa. Manmi m te di m mete w deyò, m panse nou ka ale. Wi, w ap mete m deyò nan sòti, w ap mete m deyò, mete m deyò nèt nan lakou a, sa di ou pa ka fè ti pale avè m Non, m pa di sa, m pa di sa, men m wè w ap rantre nan lòt bagay avè m la. Non, se jis nimewo telefòn ou m bezwen pou n ka toujou pale. Dezole paske m pa gen telefòn, lè fini e bay sa e manmi m pou ta manje. Oh, ou pa gen telefòn? Non. Bon, m panse si se yon telefòn ou bezwen, w ap ka toujou gen telefòn avèk mwen menm, w ap gen 10 telefòn, 20 telefòn, kantite ou bezwen. Mwen menm m pa dakò bay sa. Bon, ka n ale, si w bezwen nimewo a, mande mwen. Ok. Kòm ou di m sa, m oblije. Dakò. Ay Mimi. Rosemika, wè, m vle pou fè kè manmi kontan lè w gran. Pou fè nou fyè dèske nou te fè w. Jezi, pwoteje l pou mwen. Paske m pa konn kiyès ki te pran premye pitit mwen an, m pa konn sa yo fè avè l, si se sakrifis yo fè avè l. Men mèsi Bondye ou ban m yon lòt ankò. Bon manmi, kote w te ye avè moun sa yo? Hey! Kiyès w ap mande moun sa yo pitit? Misye nan ki te vin la, l ap mande nimewo telefòn m te pou m antre nan fanmi. Oh, ou pa bay nimewo telefòn nan pitit? Ki nimewo? Ou konnen m gen telefòn, ou te bay nimewo telefòn mwen? M pa konnen. E pa moun sa yo ya, jan de moun sa yo m vle pou renmen wi. Jan m konnen w dwòl, oh. Oh non, m dwòl epi w ti vakabon nan lari a, men moun sa yo se moun ki enfòme yo ye. M pa nan moun sa yo, depi yo li vini yo tou vini sou mwen dwat. Oh oh. Non. Lè ti vakabon ap rele w nan lari a, pa al jwenn yo jwenn yon moun serye k ap pale avè w. Bon, sa l tou ti vakabon konn rele manman. Oh oh. Kot ti bolo m te wè w te koke. Sa e zanmi m, zanmi lekòl mwen. Zanmi lekòl mwen. Zanmi m li ye manmi. Sa Eli dwe ap fè la? Eli? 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 Cheri! M pale w. Kote w te ye la a? Di a m te m ap fè yon bagay deyò a machin. A ben li gentan leve. Li gentan leve wi men w konnen e zafè manje a m oblije pa ka fin fè l. Tèt chaje. Ka pou ta fin fè l. Wi. Ay Dye. Oh, mwen se sa. Avè m li sanble cheri. Ou pa konn ak kiyès li sanble. Gade l byen, gade m gade l pou wè. Oh, avè m li sanble. Petèt premye a te ka sanble avè w, men sa se, sa vle di pitit se te pitit manman li. Men bon, premye a pa la ankò, nou pa konn ki kote l fè, nou pa konn si se mouri, si l ap viv. Ok, fò nou fè yon rechèch de bebe a. Cheri, dat sa. Si l ap viv cheri. Sa k di se pa yon sakrifis yo t al fè avè l. Ou di yon gwo pawòl men ou pa janm tande e nan lakò ou pa janm tande yon moun ki di men kote yo fè yon sakrifis la men kote yo fè sakrifis la ti. M pa janm tande sa. Bon antouka m espere n ap jwenn pitit nou kanmenm paske l pa mouri tout lide m di mwen li pa mouri. Paske pou l te mouri fò m te la mwen. Ok. Antoulèka mesye a banm 2000 dola e sa 2000, sak 2000 dola manman? Di nou. Ou pa konn 2000 dola. E 2000 goud li ye wi. Di nou genlè bezwen vòlè kòb la. 2000 goud li ye manman. Pou sa pou gentan sa pa 1000 ankò pa fè 2000. Ou gentan an hee men mwen gade manman pa konn kòb mesye. Sanble si m te ba ou la sere mwen ou tap ou gentan peye mizè w bay ti nèg la kounye a aprè nou se yon de seri de moun ki pa genyen. Nap vle antre nan fanmi an pou fè sa nou vle. Antoulèka ou wè nou pral fè pwovizyon kòm li di lap achte telefòn ba ou. Mwen menm m pap manje nan manje sa yo. Ou pap manje nan manje sa yo. Ou wè pa manjel map konn kiyès ki granmoun nan. Ou pa dwe ap plenyen mizè w bay moun nan konsa. Anbyen. Bon ban men bò sentiwon pou bat mwen di nou. Non m pa nan pale anpil non. M antre m al kouche. Di nou vin pale w di nou map pale avèw. Kisa m di w la? Mwen m di w m pap pale anka se manman m gen respè pou ou. Ou wè jan de. Bebe. Lòt semèn nan la gason pral goumen pou li jezi papa. Enben cheri, ann al nap soti epi wa kenbe l, mwen menm map fè map fin fè manje a. Talè konsa l tonbe kriye. Ou pa vle bwè lèt. Si l te vle bwè lèt ankò ok. No. Ann ale non. Talè m pral leve tèt a bann nan sou mwen wi. Sa di l ta fè yon ti dòmi l ta kite manman l fin fè tout bagay anvan tann mwen. Kote w li bon? Pa lage, lage. Bon, antoulèka pitit mwen wè 2000 dola sa. Se pa 2000 dola manman, 2000 goud. Tèt ou genlè pa la menm manman. Poutèt si 2000 goud la ta vini ba w, tèt ou gentan pati. Oh oh. Ok di nou, li se 2000 goud, men e mwen k ap chanje l, m ap ba w 1000 dola pou w al nan mache. Se sa manman. An palan de sa, fò w renmen avè l wi. Ah mezanmi manman kot Tande sa w ap di m non. Ou menm pou ta ban m konsèy, ou ta di m pa renmen kounye a w ap di m pou m renmen avè l. Mezanmi tèt ou pa la non. Non, m di w pa renmen avèk vye moun nan lari. Men moun sa yo moun ki nan lari yo pa tout ki vye moun. Moun nan ka nan lari a men l pa vye moun manman. Fò pa kritike yo konsa tou. E vini, fèk parèt li sot lòt bò sa wi. Si l ale la, l ap retire nou isi. N ap sot nan vye peyi, fòk ou espere yon lè m ka retire w isi a tou. M ka retire w. Men non, l ap ede nou rive pi rapid. Kot sa w pa ka konprann nan pitit mwen? E pa mwen ki manman w? M konnen ou k manman m wi. Men bagay sa yo mwen m pa renmen yo ditou. M pa renmen yo menm. Ti demwazèl nèt pitit. Kounya la si l pa t vòlè lòt pitit mwen an m t ap gen midi wi. Yes. Ou ka tonbe sou sa. Vin ann al nan lòt la cheri. Ann al nan lòt la. Prale. Ouvè pye. Ouvè pye w pita. Fò fè ti manje a mwen wi Djinou. Dakò manman, m ap fè ti manje a pou ou. Epi panse ak sa m di w la wi pou jennonm nan. Ok manman, m ap panse. Nenpòt lè l mande nimewo, ba l nimewo dakò. Bon ou konnen, ok m ap ba l nimewo l la. Djinou, e Bondye k voye l pou nou la wi. Bon manman, tèt m ap fè m mal, m pral fè yon ti kouche, n ap pale. Anben ale non, panse a sa. Dakò manman. Ou di timoun nan pou l fè renmen l ap leve w atè a, l ap pran pòz li epi lòtrejou ou jwenn li ap koke a yon ti banben, ti pantalon anba pye l. Mwen m konnen se samdi a se li k pou fèt e mwen k granmoun isit la. Adje. Kounya la, si yo pa t vòlè pitit mwen an, m pa konnen se tiye yo tiye l vre oubyen m pa konn sa yo fè avè l. Men m t ap genyen yo de. Antouka, mèsi wi Bondye ou ban m yon lòt bèl ti pitit. Manmi, ou pa prete twòp non. Demwazèl, demwazèl. Lè w rive, w ap di papa, manmi te mennen w bèl kote, pa vre? Wi. Wi cheri. La, m ale. La. Yes, sa fè m renmen pitit mwen konsa cheri. Lè m vin avè w, ou pa vle ale. Papi a vin avè w yon pwochèn fwa, tande.